Nou salye tout moun nan lè sa. Se yon reyèl plezi pou nou kapab ansanm avèk, kòm ou deja konnen, se Sergo Etienne. Nou la pou nou kapab chèche enfòmasyon pou nou pote pou ou k ap itil ou. Nou konseye w gade videyo sa jous lafen, afen ke ou menm ou p ap pèdi youn nan enfòmasyon yo. Konsa lè w fin tande l, w kapab pataje l bay yon zanmi w. Konsa tout moun va swiv enfòmasyon sa yo k ap itil ou. Ann swiv ansanm. Wi, kòm nou deja di w, e jodi a, nou pral pale w de 3 eleman ki vrèman enpòtan nan lavi kourant nou. E premye eleman nou pral pale w lan, nou pral pale w de yon sekrè ki anndan paspò a, petèt anpil moun pa rive idantifye l oubyen ankò pa konnen l. Ebyen, anndan paspò a, nou pral pale w de kòd peyi w lan ki anndan paspò la. Donk, pa bliye, e chak peyi gen plizyè kòd ki idantifye yo. Donk, si n ap pran l sou le plan nimerik oubyen pa chif, ann pran egzanp Ayiti, si n ap pale de kòd Ayiti, w ap jwenn li se 509. Donk, si w bezwen idantifye a lechèl entènasyonal, ou mete plis 509. Donk, si n ap pran Chili, Chili se plis 56. Men, padesi de tou, lè y ap pale w de yon kòd ki anndan paspò a ki idantifye nasyonalite w, kèlkeswa peyi ke ou ye an, ebyen lè w ouvri paspò a pou w kapab wè kòd sa, paske gen fòmilè lè w ap ranpli yo, yo konn mande w pou mete kòd peyi w la. Kòd peyi w lan, ebyen ou menm lè yo mande w kòd peyi w lan, ou pa bezwen kraze tèt ou. Sèlman ouvri paspò w lan, ale gade anlè a, nan premye liy ki anlè a, nan mitan, ann nou pa egzanp si n ap pran yon paspò ayisyen, n ap wè sou tèt foto a li make paspò, epi gon lòt ti liy e nan mitan ki tou prè adwat li ankò ki make kalite, yo mete P anba l, tip. N ap wè yo mete HTI. Donk, souvan fwa, ni kòd sa ki idantifye nasyonalite w nan paspò an, li toujou 3 lèt. 3 lèt, e lè n pran pa Ayiti an, kòd peyi Ayiti an, oubyen kòd ki idantifye nasyonalite nou kòm Ayisyen nan paspò nou an, ebyen se HTI. Si n ap pran Lafrans, li se FRA. Si n pran Chili, l ap CHL. Donk se toujou 3 lèt ke yo ye. Sa vle di, lè nou gade l, e lòt kote ankò n ap kapab idantifye li, se lè nou desann anba foto an, kote gen foto la, lè w desann anba foto an, w ap wè yo mete yon P epi yon V kouche. Epi yon V kouche, epi n ap wè 3 premye lèt ki avan sinyati w lan. 3 premye lèt ki avan sinyati w lan, li se kòd peyi w lan. Ebyen kòd peyi an, ki sa l ye? Yo di ke dans les passeports lisibles par machine, la nationalité du titulaire est indiquée au moyen du code de pays et lorsque nous effectuons un virement bancaire, le code de pays permet de localiser les banques. Sa vle di, ebyen, alèd de kòd sa, imedyatman ke yo ouvri paspò sa, ebyen, y ap gentan wè paspò sa, li se pou yon Ayisyen. Donk, se vrèman enpòtan, ou menm si w ap ranpli yon fòmilè, yo mande w pou ta bay kòd peyi w lan, pou w kapab pa mare pou ba li san pwoblèm. Epi dezyèm eleman nou vle pale w, se konsènan e pou moun ki ap viv isit Chili, souvan fwa gen dokiman lè w ap ranpli yo, yo konn mande w pou ekri número de serie o número de documento. Número de serie o número de documento. Donk, pafwa lè n ap ranpli kèk fòmilè jan n di w lan, lè yo fin mande w root ou, aprè root ou, yo mande w pou ekri nimewo dokiman w lan oubyen nimewo seri w lan ki anndan kanè idantite w la. Donk, kanè idantite w la kapab rezidans ou, li kapab e kanè pwovizwa w lan. Enben, lè yo mande w nimewo seri an, majorite fwa yo mande w, yo pa mande w número documento la, se número seri an yo mande w. E kisa ki yon nimewo seri oubyen qué es el número de serie o de documento? Yo di el número de serie es un número único que está impreso en tu cédula de identidad. Gracias a este número podemos validar tus datos y verificar que eres tú a través de una preguntas de seguridad Si estás realizando el proceso de registro y no sabes qué es el número de serie o documento de tu cédula de identidad, te dejamos una imagen de ayuda. Ebyen, kòman w pral jwenn nimewo seri a, oubyen nimewo documento a? W ap pran kanè w lan, oubyen tou, kanè w la, oubyen rezidans ou, w ap gade l pa rapò avèk imaj sa nou montre w la, anndan imaj lan, w ap wè yon nimewo ki nan dan yon wonn. Oubyen tou, w ap sèlman pran kanè w lan, w ap gade kote ki sou menm liy avèk dat de nesans ou an. Kote make fecha de nacimiento a, men w ap wè ladan l número de documento. Souvan fwa m di w, lè w ap fè pwosesis lan, yo mande w número de serie. Men tandiske nan kanè a l make número de documento. Lè yo mande w número documento oubyen número de serie a, w ap sèlman pran rezidans lan, w ap gade oubyen kanè an, ou pral nan liy ki menm kote avèk, sou menm liy avèk dat de nesans ou an, kote make fecha de nacimiento a, w ap wè kote l make número de documento tou pre lòt ti foto ki pi piti a nan bò dwat lan. Ebyen se nimewo sa, anplis de nimewo RUT ou, se nimewo sa w ap kapab rantre pou yo kapab jistifye, pou yo wè ke nimewo sa apatyen a ou menm, se ou menm menm. Donk se enpòtan pou ke nou kapab kenbe enfòmasyon sa yo yon fason lè yo mande n yo pou n pa santi nou jennen ansanm avèk li. Mèsi. Epi twazyèm eleman ki enpòtan pou yon moun kapab konnen, e si pa egzanp w ap ranpli yon fòmilè oubyen w al nan yon biwo, yo ta mande w pou w kapab bay nimewo postal oubyen kòd postal, an espanyòl di código postal, e peyi kote w, peyi w la, oubyen zòn kote w ap viv la, oubyen komin kote w ye a. Ebyen ou p ap bezwen kraze tèt ou si w pa konnen l. Ou sèlman moute sou Google, ou ekri código postal an espanyòl, oubyen ou ekri an fransè code postal, tankou pa egzanp, pou moun ki Ayiti, si w bezwen nimewo kòd postal Ayiti an, ou pa konnen, ou pa bezwen kraze tèt ou, ou pa bezwen rele mande yon moun, sèlman moute sou Google, ekri code postal Ayiti. Men si w bezwen yon vil, an pran pa egzanp, si w bezwen Pòtoprens, ou mete kòd postal Pòtoprens. Oubyen si w bezwen depatman tou, ekri kòd postal depatman Sidès, kòd postal depatman Lwès. Pou kèlkeswa peyi w ap viv lan, se menm jan an. Tou senpleman, ou ka ekri l nan lang, ou mèt si w ekri l an fransè, l ap ba ou l. Pa egzanp, mwen, mwen ap viv Chili la, men si m bezwen kòd postal Chili an, m pa bezwen al nan meri an, m pa bezwen al nan biwo depatmantal, m pa bezwen al nan kenn biwo. Sèlman moute sou entènèt la avèk Google la, m ekri kòd postal Chili. Kòm mwen m ap viv nan komin Colina, m sèlman ekri kòd postal Colina. Ebyen, imedyatman m ekri kòd postal Colina, l ap ban mwen l. Paske jan de enfòmasyon sa yo, yo konn vrèman enpòtan lè w ap ekri yo. Dakò? Se tout enfòmasyon sa nou te pote pou aprèmidi an. Nou espere ou menm lè w fin jwenn enfòmasyon sa yo, pa kenbe yo pou kont ou, pataje l bay yon lòt zanmi w, konsa l ap gen enfòmasyon sa yo. Ke Bondye kapab beni w e konsa tou w ap ankouraje nou fè travay lan. Pa bliye kite yon kòmantè, kite yon like. Bondye beni nou.